pa konnen non cheri. M wè ti nèg sa yo, jèn gason sa yo nan lari a, m mèt wè yo te byen freche, ou pa bezwen konnen. Depi wè w fin pran ti tèt plimen la, talè yo k pral envesti nan yo. Mwen konn gen renmen san plimen. Alò, w pa menm dous. Stéphanie! Ou wè ou menm? Oh, m ka pran w pou timoun, epi w se yon granmoun ou ye, ou granmoun anba po. Sa k di kat fas kare cheri o kare. Depi sou pale w, m te gentan. Mwen menm jan m ap gade w la la, ou pa menm konnen konbyen fwa li bouke plimen w. Ki bò m ko kwaze avè l? Non, ou poko kwaze avè l non. Tou sou moun tifi. Wi, ou poko kwaze avè l. Ou bouke fè foto voye ba li. Jalouzi w ap fè la? E pa jalouzi cheri, pa gade ale. Mwen m tifi wi, ou te. Ou tifi. An nou mande sa, pa koupe non frè, pa koupe non. Ou gen pou w fè foto griyen ba li deja. Ok, ann ale, serye pou n fè l. Nenpòt sa k ap vini mèt di l. Serye pou n fè l. Pa seri mo a. Pase la e gwo mo m bezwen. Kontinye. Alò w bouke fè foto koko voye ba li la wi.